Hello, hello guys, sa k ap fèt, se zanmi pa nou an Dayou. M konnen ke nou renmen m anpil, ebyen m ap pote videyo pou nou. M konnen nou t ap tann mwen lontan, m ap travay san poze, san kanpe pou nou. Jodi a la, mwen nan tounaj la, e y ap pran sèn, yo te kòmanse pran sèn. Adamo menm menm, li te di tèt li ap fè l mal, li antre l al dòmi. Se li menm, guys, m pral prank pou nou la. So, m ap antre, m wè l te antre, li fèmen limyè l, mwen m pral antre nan chanm mwen, m ap kouche bò kote l la, m limen limyè m epi m pral prank li, m pral di l ke mwen anvi l pase yon moman avè m, mwen te toujou renmen l tout bagay, pou m wè reyaksyon l, guys. Men m gentan met marenn mwen okouran, m met tout moun ki nan tounaj yo okouran, si yo ta tande bri a, si yo parèt, pou yo ka pa gate prank la. Ok guys, ret branche, m pa konnen non timoun, paske semèn sa m pa gen chans. Mwen lè m prank moun, m pran baton, m pa konnen kòman sa prale, men ret branche guys. Like, kòmante pou nou ankouraje m. Nou konnen se sa nou ka fè pou mwen, mwen menm m ap la pou m ba nou bèl videyo. A tout alè guys. Sa gen la? Amen. Sa gen la, Adamo? Adamo, monchè. Poukisa w sote konsa? Sa vle di yon bèt oubyen yon dyab ou wè bò? M konnen men, m dòmi pou kò m anndan yon bagay men m gade m wè yon moun dèyè m nan men, men sa te vle fè. Kòman sa m te vle fè? Ah, m te di, se konsa ki rete kè mwen menm. Ou do ap dòmi, yon fi wè kote w la, epi yon gason wè kote w la, epi yon bèt, epi yon dyab. M dòmi la pou kò m menm, m pa menm konn, e mwen gad, m santi m touche yon bagay. Ah! Ah! Y ap panse m pa vle mouri nan fim la menm. Kòman mouri nan fim nan? Mache, chache lòt chan pou m. Yon bagay m gen pou m di w, so m te vle kòmsi tann ou anndan la pou kò w pou m te ka pale ansanm avè w paske m non, m pa t ap ka pale avè w devan moun so m antre mwen avè w. Telefòn, ekri moun. Sa m ap di w la e kounya m oblije ap di w li. Depi lontan, m ap pale avè w Adamo wi. Depi lontan so m te renmen w. Mwen tout tan lè m ap pale avè w m santi m wont. W ap wè wi. M te toujou santi m wont kòmsi pou m te di w sa nan telefòn. W ap wè. E poutèt sa marenn mwen ap vin nan tounaj la. Lè m ap pale w ap ri. Bon. A w ap pase lè te vini. Sa vle di m pa ka renmen w? Oh. Wi, kòman? Timoun piti w ye? Yo, ou leve m nan dòmi pou sa menm. Oh, kòman w ap pale bagay serye avè m w ap griyen dan w kri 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 kri. Ou pa konn lè moun renmen moun? Ou pa konn tande yon moun renmen moun? M just m te renmen w, m te santi kòmsi m santi m jennen pou m te di sa nan telefòn kounya madanm mwen di m l ap vin nan tounaj la la m tou di l ban m vini paske m pa vle l konn sa so wè pandan w antre nan chanm nan w ap dòmi poukò w wè m vin pale avè w kounya w ap ri w ap pase m nan tenten. Wi. Fò m te fin ri anvan. Kounya w ap fè m seri. Sa w di? Mwen renmen w Adamo. E se si sa fè m vin kote w la la e paske ou konnen règ mwen fini, so m anvi, ou konnen m pa gen mennaj, m te pou pase anvi a. E, pinga. Pinga m voye w la. Madanm ou voye m la, bon m di w pa konnen epi e li menm ki voye m la Adamo. Wè, si se. M pa timoun piti pa fè m sa. Anndan ou menm soti kote w sa ou vin kouche, ban bouzen vye. Kounye a ap pale bagay serye avè li dan lap griyen. Monchè, pa janm marre m tande. Gade w. So. Eskòte w pou vin. Yo pap menm tande. E jan e jis devan yo ye, yap pran sèn yo pap menm tande si nou fon bagay tou. E antre nou menm, m gen pou pwomèt ou menm si w te fon bagay avè m ou pa vle ret ansanm avè m pa gen pwoblèm, map vin nan tounaj la map fè, map wè w, map fè tankou m pa wè w, nap jis ansanm. M sezi. Kòman w sezi la? Jis m pa di w sa, ou konnen m pa gen moun nan moman an, jis m bezwen jis pase, ou te mèt yon moman ou mèt pase ansanm avè m. Si w pa vle ansanm avè m, so m pa pral di moun sa, m pa pral fè moun pou ou pale sa ankenn moun. M ap vin nan tounaj la, m ka fè tankou m pa wè w, n ap toujou ekri jan n konn ekri nan telefòn. Ok. M e ok kisa? Non. Ou dakò? Non papa. Kòman non an? M pa jan de moun sa papa. Mwen pa renmen vini, m pa san vou, m gen mennaj tifi. Ou gen mennaj? Jan w tande a. Ebyen pa m pa mennaj ou pa gen ankenn avwa bagay sa non. Ou m pa pral kòmsi mete yon etikèt oubyen moute sou tout rezo a pou m pral di mwen menm avè w nou te kouche non. M jis pase yon moman, m jis pase anvi a pou mwen. Ok m konprann ou men entènèt la pa pwoblèm mwen se konsyans mwen kounya. Humm ki konsyans? Gason e sèl bagay pou kite mwen menm ki fi. Oh e vre. Alò si w bay si e limyè a pou m etèn so ou ka pa wè m si w pa ka gade m nan je pa gen pwoblèm. Non m di. Oh epi w ap asepte wi sou sa. Men w ap met men sou mwen. M bezwen m so m pa ka kite anvi a touye mwen menm. M pa gen mennaj so depi Ayiti m te rekonèt ou m te toujou renmen w so. M di konsa, anvi a nan kò m wè wè, madanm mwen pa t menm vle vin nan tounaj avè m, m fòse m fè l vin nan tounaj avè m, e m pa menm vle l konnen si m nan jan de bagay sa yo. Ok, kounya la, m dòmi ti kò m ay, manke fè kè m rete mesye. Mwen wè m te ka ap dòmi m jis moute sou wè, m pa annik moute sou wè, e kouche m kouche m rete byen kalm. Sa w ap fè? Etenn limyè a? Non papa. Kòman non? A jwenn madanm mwen. Ba nou bagay mesye. Koze sa bon bay trankil. Oh, an pa yon bagay serye avèw koze sa ou bay trankil. Oh. Pou pa di moun talè. Ki moun ou pral di sa? Bon m tou trankil map di. Adamo, map pale bagay serye avèw mwen e dò griyen m vin depi talè m vini e de granmoun nou ye m pa timoun piti ou pa ka map pale avèw ek dan wap griyen dan krikrik bagay pou bay trankil. Eske mèt ale etenn limyè a ou wap fè bagay? Non m di tifi oh oh. Poukisa non? M pa nan bagay konsa menm. Kòman ou pa nan bagay konsa? Ey, gade kaka dous. Ou pa vle? Ey, bon kote. Ou wè m vin la dousman. Ou wè m vin la dousman. Ou pa dakò? M ap antre avè w. Wap antre avè m? Wi. Depi ou pa dakò m ap rele anko la, m ap fè tout moun konnen. Sa m konnen, m konnen. Sa w konnen? M konnen trankil ap kwè w menm. Ou konnen trankil ap kwè w? Wi. Mwen menm marenn mwen twò kwè m wi. Depi m ta di marenn mwen e ou bezwen fè kadejak sou mwen l ap kwè m wi. Èske w asepte m? Èske m mèt etenn limyè a pou m fè bagay la avè w? Non Dayou. On anvi m gen depi m mache tout sa m fè m pa santi m alèz. On anvi? Men douch la la. W ap pale bagay serye avè w vin di m sa m pral fè nan douch. E gason m ye? Bon Dayou trankil. Kòman w ap rete? Oh dakò. Dakò si w dakò byen men kote w pral la? E! Gade tenten mesye. Ah. Ya yon koze. Ala ou ret la. Eh, men ban trave, se bon men. Ok. Ti kè vini, se sa vin pran. Sorry. Apre sa, m gaye tout tèt mwen la, m ap rele anmwe, m ap di w, e ou vin fè kadejak sou mwen si w pa dakò wi. Si w dakò, w asepte byen fasil, ou di mwen si m rele anmwe. La ou bat mwen. M bat ou? Kòman m ap bat ou a? Cheri. M chita pi wo. Eh! Lanmou. Ou fè m anpil. Ou serye wi? Ba ladan l. Poze, poze. Ou pa ladan nan. Non, m pa. M fè w. Bon, bon, pa gen pwoblèm. E vle ou vle m antre avè w? Ou pa dakò, ou vle m antre avè w? M sezi. Rele, rele moun yo deyò a di konsa w ap kale sou mwen. Men kaka rete vote a. Ey! Kòm ou pa dakò. Ey! Anmwey! Marin! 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 Kòm ou pa dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Marin! Marin! Pa gen pwoblèm. Mwen map di yo fè m sa. Marin! Maestro, ou wè kò madanm ou se fanm ou m pa konnen an. Ou wè m kouche la m ap dòmi. Ou wè sa Lamo fè m? Ou pa wè kisa l fè m? Li chire rad mwen. Li mande m fanm m pa vle l chire rad mwen. Ou kwè nan fanm sa ou menm? Kòman si l kwè nan fanm sa? Kòman si Maestro e fanm ou li ye, mwen menm si e lapolis pou m pran pou li m ap pran lapolis pou li. Men sa l fè rad mwen, li chire rad mwen, li etire perik mwen sou mwen, e kouche m kouche la mete l li menm nan antre sou mwen la, li bezwen fè kadejak sou mwen. Kiyès ki dòmi nan chanm sa? Kiyès ki dòmi? Kiyès ki dòmi? Bon m konnen w ap pran sèn deyò a, mwen m konnen l ap pran sèn deyò a. Mwen menm vin kouche la. Anben mwen menm konnen l ap pran sèn e sa fè m kouche la. Monchè m kouche frè m. Ou kwè m kouche anndan pou kò m? M santi gon moun dèyè m, m pantan. Ou santi gen moun dèyè w la? Mwen m kouche la, e gade m gade m, m wè moun nan antre sou mwen, m te etèn limyè a, e gade m gade m wè, m wè moun nan antre sou mwen, kouri m kouri limen limyè a, li chire rad mwen. Èske w ap pran nan fanm sa ou menm? Kòman si l ap pran nan fanm sa? Marenn! Ay so m konnen m konnen Adamo e fanm ou li ye, si e konsa, si e konsa nou leve, mwen menm mwen menm m ap pran. Marenn wi! Marenn! Bon al dèyè marenn mwen wi. Marenn wi! Marenn! Kot marenn mwen? Marenn! Ou konnen m sezi. Timoun se pou mwen kounyè. Marenn wi! Banm bay marenn. M ba yo. Kounya la, kounya la pou pran rad mwen pou jire l nan eta sa. Bon, dòmi ou pa ka fè. M pa konn kote w, kote w, mwen menm m pa janm panse w te nan eta sa mwen menm. Kounya la ap vin di konsa wè m kapab ko. Li kounya pou fè rad mwen sa epi tou kounya w ap vin di mwen m kapab ko. Men marenn m ap vini mwen m ap tann li kòm e li menm ki te mennen m la nan tounaj la pou l konnen pou l te konnen jan de konsa nou ye e kadejakè nou te ye l pa t sipoze janm mennen m nan tounaj la. Dayè Ou kisa la ou kisa? Marenn wi! Gade kaka mesye. Gade kaka mesye, gade kaka mesye, wap konn kaka talè. Wè, wè fim wap jwe la. Wè fim wap jwe, wè fim wap jwe, wè fim wap jwe, e ou pran rad mwen ou chire, ou chire, ou chire l sou mwen kounya wap vin di konsa wè fim wap jwe. Banm tann marenn ou an. Map tann li. Èdi kounya mesye, menm dòmi ou pa ka dòmi anpè non tounaj. Wè kaka mesye. Kounya la mwen, kounya la kijan, kijan, kijan mwen pral mache devan moun. Kijan m pral mache devan moun mwen menm, kot kot respè m ye. Kiyès, kiyès pral mache devan moun nan? Mwen ki ta pou di sa ou menm? Tifi a annik vin la mwen ki mete sou mwen kounya, la vin la vin kouri. Kounya la tout moun, tout moun, tout moun pral griyen dan sou mwen. M pa konn, ou imajine ou ret devan pou pran pou rete devan ou vini, ou jwenn mwen kouche la pou vini pou chire rad mwen nan eta sa. Tout Sendomeng. Marenn wi. Kòmè ou te vini la avèm pou vin pale Adamo. Malè mwen mwen genlè sèl nan pou mwen pa janm vini. Non se pi ou. Marenn wi. Vini pou wè eta Adamo fè rad mwen vini pou wè m kouche map dòmi dòmi men sa Adamo fè. Nya m kote m ka plen koulye m ka di yo fòk li kite m avèl. Li kite m avèl, li kite m avèl. Mwen menm fè m pè ret nan chanm nan mwen. Kòm se lòd òm. Se dèyè ou chèche wi se. Wè se epi pou m bat ou. M bat ou tout. Je m chèch, je m chèch. Pou vin pran rad mwen jire kounya l ap vin di je m chèch. Gade mwen menm, yo rete, yo pa janm vini. Mwen, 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 lapolis, lapolis m ap fè yo rele pou ou nan Sendomeng. Ou kadejake mwen, men lapolis m ap fè yo rele pou ou nan Sendomeng. Kounya la MK ak fanm ou li wè w fè bagay sa tan pou l ta pale avè w li vire bouda l ale l kite m la. M ka konprann ou menm si w te dòmi nan chanm nan ou pa ou vin ou jwenn yon moun nan chanm nan w ap pran yon lòt kote poukisa e sou mwen w te vini. Poukisa e sou mwen w te vini menm poukisa. Bon m sezi. Men m kouche la m ap dòmi m etèn li menm kounya la damou moute la rantre li chire tout rad mwen li ba yo. Kòman chire tout rad ou la nan kisa w te ye? Bon m kouche m kouche m ap dòmi la damou annik vin nan chanm nan lè m gade m wè li limen limyè a limen lè m mande sa l vin fè la woy la l konn dòmi m di bon m ap dòmi la chache yon lòt chanm epi e vole l vole sou mwen. Li chire rad mwen, li di m pou m kouche avè l, m pa vle l chire rad. Ok, kisa, ok, poukisa l chire rad ou? Li di m pou m kouche avè l, m pa vle l pran rad mwen chire l. Kounya la MK parèt la, m pote l plent pou li, li di li pa okipe m menm, men ala mwen e fanmi m li ye. Tande. On kote m dòmi men. Kisa bagay sa di sa? Telefòn mwen, tout telefòn mwen. Menm si m konnen konsa, mwen m depi dat m ansanm a Damou, m pa t janm panse l nan eta sa non. M pa t janm panse, depi Ayiti m toujou ap ekri avè l nan telefòn, si m te konnen nan eta sa l te ye m pa t ap janm nan pale avè l. E poukisa w pa t kouche anndan kote m nan ou? Te gen te gen Astrid te dòmi m te kouche Ok, an nou dakò si kouche nan anvan David. Mwen menm ki vini m kouche la, la mwen vini, li di m o e la kouche, m di bon an m kouche la epi tou e lè w kouche, li di m o e la kouche li menm lè l ap kouche. Kounya li vini li di m konsa o kòm m kouche la o m pou m kouche avè l. Poutèt m di non, li vole sou mwen l rale rad mwen menm menm perik mwen ki te nan tèt mwen m tou dòmi avè l li rale. Ayy! Wap, listen, map wè si wap kwè nan sa m di la. Vwala pou w fè m bagay sa la wap vin di m konsa wap kwè. M pa di w, m pa konnen sa wap fè a, si e polis wap rele pou al la mwen pou konnen pou yo pran l pou yo mete l nan prizon pou kadejakè e li k konnen. Banm pale Stanley. Fò pale Stanley sa. Fò pale sa. E mwen ki vin, kounya e mwen m wè bay mwen chè. E mwen ki vin la sa. Anben mwen men sa la mwen, men sa la mwen. Lòt la chèf san m pa konn ni pye ni tèt bagay. Bon m pa konprann anyen nan sa k ap pase a. Men mwen men kouche m di w m kouche la, la m kouche la, la mwen tou plonje l fini fini, li tou plonje l fini. Epi tou kounya la m di l konsa. Ou pa t ap dòmi? M t ap dòmi, m t ap dòmi. Kounya la li vini, li vin souke m. Oh e la dòmi oh poukisa e la m dòmi m di konsa te gen moun nan lòt chanm nan m vini m kouche la kounya la l pran rad mwen li jire li rale perik la li sone ui m pa vle bal fanm mwen ap fè kadejak sou mwen. Atan mwen nan nivo sa gen bon. Kòm m wè se la w bezwen kote fò m dekonekte telefòn pou m pa Wè. M te la m bezwen w Arnès ko wè kounya li vini li aji konsa l vle Mwen pa konnen amo gen sans sa. Mezanmi, ti kòman rele fè tande Mwen mwen pa janm panse si m te nan eta sa, si m te konnen m te nan eta sa m pa t ap janm fè l. Kite l pale, èske sèl mwen ki ka pale? Fò ba l tan pou l pale tou wi. M sezi ou menm. Mwen depi dat m konn Amo mwen m pa konn Amo gen konpòtman sa non. Banm baw sa wap dim nan la mwen pa konnen. Ou konnen fin choute devan Stanley. Wi. Ou fin choute, ou konnen tout kòm ap fè mal m di kyèt e se mwen a Trankil ki dòmi nan chanm nan. Wi yè se ou menm a Trankil ki te dòmi. Sa di ok, Trankil deyò a, m tou di ah banm lage kòm m kouche la. Mwen m konnen Trankil poko ap rantre paske m wè li bonè toujou menm. E mwen m kouche. Pou jan m kouche la menm m konnen depi Trankil ap rantre m konnen depi Trankil ap rantre Trankil ap fè bri m konnen l ap rantre. Se annik m ap vire m santi gon moun ki dèyè m nan, m pantan, pantan pantan gade m wè se Dao ki dèyè m nan, m mande sa Dao. Bonjour chèf, ou te kouche la, ou te kouche la avan m madam, ou te kouche la avan m. Ou te kouche la avan m. Ok Dao, bon ok, ann kite sa, kòm etan done ke. Men kijan m pral kite sa mwen menm, mwen pran rad mwen jire m ale si m pa di w kite sa Dao, kisa w vle m di w fè? Èske panse l ap fè sans kounya la pou moun ap tande jan de diskou sa yo, Adamo chire rad sou ou, e men Adamo di li t ap dòmi anndan. Men sa m ka fè pandan w ye la Adamo dòmi, e sa m ka fè pandan w ye la Adamo dòmi. Yè swa se la Trankil t ap dòmi ansanm avèk Adamo. M te gen moun lòt bò a, e poutèt sa m vini m kouche nan chanm nan, si m te jwenn moun èske m te ka pran yon Lòt ti chanm nan vid wi la, poko gen moun ki kouche ladann non. Pase Trankil chita devan, MK chita devan. Sèl ou menm ki dòmi anndan. Astrid kouche lòt bò a avèk lòt pitit la, yo kouche nan chanm nan. E poutèt sa m vin la, m pa jwenn la. Astrid achte dlo ansanm avèk Romero wi. Mwen menm m kouche anndan ansanm avèk Lele nan lòt chanm nan wi. Kounya wè. Mwen men kisa, sa vle di w ap pran kou Adamo se. kraze mwen di l fè sou Adamo mare. Dayè ban m di w, m pa gen pou m pran ni pou ni pou Adamo. Men sèl sa m konnen, pou tan m konnen m gen m konn Adamo, m pa konn Adamo gen konpòtman sa. Si m pa konnen gen konpòtman sa, m pa di l. Mwen menm sa vle di e mwen menm ki fè sa, mwen menm ki fè kò m sa. Kiyès ki fè sa pou ou ankò Dayou? Dayou se ou menm a Bondye konnen avèk Adamo se nou 3 k tande. Lè di m pa dwe Anben fè Adamo bon verite a, fè l pa bay verite a, fò bay verite a, fò bay verite a. Bon, Si m vle kite moun pale mwen, mwen si m vle kite moun pale. Ey, Dayou, Dayou, sa k ap pran la? Mwen mare mwen pa di anyen, mwen pa di Adamo. Men fi a di m pa di anyen. Bon, sa m te di a nou se pou m te bat Adamo. Bon, mezanmi, Dayou ap banm ti kou sou ti nèg la mwen. Bon, manzè blese m wi, m la zong. Dayou. E mwen men rad mwen chire a mare, men rad mwen chire a. Anben ok, kisa w vle m fè pou ou nan ka sa Dayou? Mwen m pa konnen w ap rele polis pou mwen Adamo paske Adamo pa sipoze fè m sa. Ou konn sa w ap di a la? Anben poukisa l fè m sa mare, poukisa l chire rad mwen? Oh, oh, franchman la, kisa pou m di? An nou pale. Mwen m pa janm konnen. Sèlman isi m pou soti avè w tande. Mwen m p ap kite a manzè la. An soti, an soti. Si se ou menm, si se Dayou, an soti paske m pa ka konprann bagay sa, imajine ou menm pou bagay menm pou rad Dayou chire. Enben nou te gen tizon bagay fanm a nonm nou paske si nou pa t gen tizon fanm a nonm nou, èske yon bagay konsa te t ap pase anndan chanm nan la? Enben ok, ou menm menm menm, ala vin ke l te vo li di yo la te konn dòmi. Poukisa w pa t soti vin jwenn mwen nan chanm nan? Poukisa? Poukisa w te rete anba vant li a anndan? Bon m kite la pou ou. Ou bal kite la mwen, ou bal kite la mwen. Wè, manzè blese m wi. Bon kounya mwen blese ti nèg la avèk zong ou, wap kriye rad sou bagay mwen. Anben mwen li pran rad mwen jire l kounya la wap di mwen di m. Franchman bagay sa mwen pa renmen sa vin di la. Adamo a wi. Kite an repo kisa? Kite an repo kisa? Adamo wi. Adamo vin pale w. Kote, wè, m sot monte trankil, wè. Trankil di m blese tande, wè. On pwen. Non, mwen pa si m blese, non, non. Wè, men. On pwen. Désolé. Ay di mwen. Ou blese ti nèg la, nèg la. Désolé. È ti nèg chire la sou, ki lòt tout moun sa da yo. Wè si m konnen, wè si bagay prank sa pase nan kay mwen. Mwen ap pran nan fak manzè a non, men. M sezi. Oh, mwen m sezi paske m pa konn Adamo gen sans sa. Dat m konn Adamo depi bagay Men kamera, men kamera. Manzè blese m wi la. Monchè, m pa yo men. Oh, men. Epi w ap vin rele mari, non, gason pa vin rele m. Oh. Sa vle di yo plis kwè nan Adamo ke mwen. Oh. Yo plis fè Adamo ko, marenn. Bagay la fè m mal. Marenn wi. Marenn. Wè, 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 wè. Sa vle di li plis fè Adamo konfyans ke mwen. Paske konnen m pa moun sa yo menm. Oh! Désolé, désolé. Désolé, désolé. Désolé. Manzè pa serye non manman. Mwen ale m vin di ti m da. Pase rad mwen chire, m fè depi si. Oh, ou fè m etire bote a nan lari. Hein? Vin di ti m da ou. Ti m da ou, kounya ou fin manke chire m kounya la. Mezanmi. Bon, wè, m sezi. Bon, jè trankil. Bon, ti bo. Di ti m da ou non, von ale. Ti m da ou. Wè, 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 serye non. Guys, lè n ap pran moun, se konsa nou renmen moun, se konsa nou frape moun, se leve moun nan dòmi, frape moun. Ret branche pou yon lòt videyo. Si nou te renmen videyo a, kite yon kòmantè, di m kisa nou te plis renmen nan videyo a. Guys, Adamo pa jan de moun sa, wè, men marenn mwen pa kanpe nan bò m, paske l konnen Adamo pa jan de moun sa. Ret branche guys pou yon lòt videyo. Bye!.